Ala de salmaza papa, Ayiti wonfle Brezil. Sa e te rèv mwen, sa e te rèv ou, sa e te rèv tout moun k ap gade sa k ap pase la, tout moun k ap gade videyo a. Byenveni, byenveni sou paj pa m. So, match la yè, nou te espere ke Ayiti pral fè sa nou konnen l konnen an avèk Brezil. Nou te espere ke Ayiti pral bat Brezil. Men, reyalite ansanm avèk rèv, se de bagay diferan. Tout moun ki t ap reveye yo, m kwè yo reveye jodi a, m kwè je yo kale, m kwè yo gentan bwè kafe yo pou yo wè se nan yon rèv yo te ye, pou yo wè se yon dream yo t ap dream, pou yo konnen ke Ayiti ta pral bat Brezil. So, Ayiti pèdi devan Brezil. Brezil wofle Ayiti. Ok, kounye a kisa n pral fè? Eben, sa Ayisyen deside fè. So, m pral wè kiyès nou pral vle bay bwa kale. Yo pral vle bay coach la bwa kale. Yo pral vle bay gadyen an bwa kale. Yo pral vle bay ougan yo bwa kale. Yo pral vle bay pwofèt yo bwa kale. Epi yo pral vle bay kèk moun sou TikTok tou bwa kale, paske yo pral di e yo k fè ekip la pèdi. E yo pa t kwè ase pou fè ekip la pèdi. So, ann gade kèk ti videyo pou nou wè kisa Ayisyen ap di, kiyès yo pral blame pou defèt Ayiti a. Adye yo, men coach sa ou mèt ale. M te di n sa deja nan lòt videyo. Ki kote Lafrans te janm renmen, Fransè te janm renmen Ayisyen? Kòman se Joseph Leny, Isidore, kòman fè depi o debi coach la pa monte ak mesye sa yo? Ok, sa yon premye nèg ki pa coach kap fo ougan, fo manbo tap pale kouzen. Tout ta sipoze anba kòd nèt kouzen. Tout fo pwofèt kouzen. Lontan kouzen. Pwofèt yo. Here they are, in behind. Ah, sa e gòl. Map gade gòl. C'est une déception pour l'entraîneur de la sélection haïtienne et je vais vous montrer quelque chose dans cette vidéo. Haïti. E bagay ki di wi. What the f. Ayiti ap bat Brezil. Sa e yon nèg ki te di Ayiti ap bat Bon, m pa konn wè gadyen gra tankou kochon konsa. Salopri a gra l vale. Li genlè pa menm gon bon nitrisyonis menm. Kounya la kalanbè a lou, li pè kò l, li pè pou pa blese. Kew fout vole dèyè boul la. Kote gòl pou vye chen sa pran mesye an jwèt konsa mesye Johnny Placide sa nou ta sipoze metel sou yon plas piblik bat misye tankou lè yap bat makak an afrik wi vye vòlè sa poukisa pat mete dezyèm gadyen. M konnen e pa sèl mwen, men anpil moun gen dwa pa fin sur, men m pral fè nou sur. Kou match. Gade vye vòlè yo. Premye gòl nou pran m pa renmen l menm gade. Endrick. Junior in the middle. Ok, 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 bref. Bref, bref, bref. Mwen sa pou m di ankò paske nou te deja atann a sa. Tout moun t ap reve pandan yo te wè ekip la pa t ka bat Brezil. Tout moun konnen ekip la pa t ka bat Brezil. Men, fò nou chèche yon moun pou nou fè bouke mistè a. Fò nou chèche yon moun pou nou blame. Fò nou chèche yon moun pou nou bay pote chay la san nou konnen foutbòl se teknoloji, se medikal, se antrenman, se tout bagay sa yo ki fè foutbòl. Tout pwonostik yo di, yo te bay Ayiti pa t ka bat Brezil. Tout bagay, New York Times, anpil magazin, yo di Ayiti se te ekip ki pi mal nan koup di mond lan. Nou wè l, nou wè l, nou gade l, men nou vle te vle fè yon eksplwa, nou vle te montre lemond antye ke nou ka fè l, men san preparasyon. Bon, si w rive nan pati sa nan videyo a, ou wè m, ou rive la, e poutèt sa m mete l nan mitan videyo a, m pa mete l nan mitan. M ap mete l kèlke kote nan videyo a, sa se, e kòman yo di a, sa se Easter egg la. Li nan videyo a, on kote nan videyo a. Pati sa se pati like, subscribe, epi abòne avèk chanèl la, epi follow sou tout platfòm social media ke w ap gade videyo sa. Si w rive la, konnen ou deside fè sa. Bebe a pa ka tann ankò. Li di m pou nou abòne epi pou m al ba l bibon. So, abòne, like, subscribe, epi pataje videyo sa. Kite yon kòmantè epi kite yon ti like. M gade match Ekòs la, m gade match Brezil la. Nou wè ekip la pa ka fè gòl. Ekip la pa ka fè gòl. Ann pa bay tèt nou manti, Ayisyen. Ann pa bay tèt nou manti. Ekip la pa ka fè gòl. Ekip la ka fè tout sa l ka fè. Li ka bare, men ekip la pa ka fè gòl. So, nou tout di dezyèm mitan an, Ayiti te pi byen jwe, Ayiti te pi byen monte. But si nou ap gade, ann onèt, dezyèm mitan, nou pa t wè Brezil ki t ap jere 3 gòl li, nou te gentan wè Brezil fin kale, li gentan kalme l, li konn sa l ap fè, l ap jere 3 gòl li. Nou pran yon pakèt aksyon ke Brezil jwenn kote Vinicius pati, li jwenn boul la, li retounen avè l kote yo pa t vrèman gen menm hunger sa yo te gen o kòmansman, yo pa t vrèman gen menm chalè sa yo te gen o kòmansman, yo pa t ap kouri dèyè gòl jan yo t ap kouri o kòmansman. Nou pa wè tankou e Brezil ki te sit down, li kite Ayiti fè jwèt li. Nou pa wè dezyèm mitan an, nou di ekip la, wi, ekip la parèt pi byen jwe nan dezyèm mitan, e paske Brezil te gentan ap jere kal la. Brezil gentan ap jere match li, Brezil gentan fin kale, li gentan bay 3 gòl l ap jere. Nou kwè yo desann tout jwè yo, yo monte nèg, yon pakèt nèg sou ban yo, yo ba yo fè ese. Nou pa t wè? Nou te wè Brezil vrèman ap pouswiv pou l al fè katriyèm gòl oubyen yon senkyèm gòl oubyen yon sizyèm gòl? Come on, pa bay tèt nou manti. Anpil moun ap blame gadyen an. Kisa gadyen an ka fè lè defans lan mal kanpe, lè jwè a gentan pase? Gadyen an sèlman pa ka bat yon ekip. Tout moun ap di fò yo te mete, fò yo te monte tèl jwè, yo pa t dwe kite l sou ban. Come on, come on. Antrenè a antrenè a ekip la. Lè antrenè a ap jwe, lè ekip la fè yon bèl bagay, tout moun felisite ekip la, yo felisite antrenè a. Men, lè ekip la ap mal jwe, ekip la pran gòl, ekip la pèdi, tout moun chèche yon moun pou yo blame. Moun k ap blame ougan, moun k ap blame antrenè, moun k ap blame gadyen, moun k ap blame jwè, moun k ap blame pwofèt. Ayisyen fò n kite bagay sa. Ekip la pa t prè pou l jwe a Brezil. Menm mwen nou wè m fè videyo, fè plizyè videyo, m te di se yon rèv. Se yon espwa, se yon dream, se yon bagay mwen t ap reve, se yon bagay mwen ta vle ki pou fèt. Nou tout ap di espwa nou te fè an 1804. An 1804, esklav yo te di liberté ou la mort, liberté ou la mort. Si Ayiti pa t rive bat Lafrans, Lafrans nan batay de Vètyè la, Ayiti pa t ap Ayiti pa t ap gen Ayiti paske se te liberté ou la mort yo ye, esklav yo te deside swa yo viv oubyen yo mouri, yo pa t ap tounen nan esklav ankò, yo pa ta pral rete dosil pou yo retounen esklavaj ankò. So, e sa fè yo mete tout tèt yo, yo bat batay sa, e sa k fè pli gwo esplwa a. So, pou Ayiti te fè l yè, so, swa Ayiti t ap di, li t ap di, swa l bat Brezil oubyen l fè 0 0 a Brezil. Swa l bat Brezil oubyen l fè 0 a 0 a Brezil, oubyen l pa t ap pèdi yè. So, pa bay tèt nou manti, paske foutbòl la, kounye a se science, se pa kwè ougan, se pa kwè bòkò, se pa kwè pwofèt, paske bagay sa yo, se rèv yo ye, se rèv yo ye. Fò m di nou, si te gen bon, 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 bon bagay nan tout bagay sa yo, yo pa t ap kite l pou nou. W ap wè, yo pa t ap kite l pou nou. Yo pa t ap kite l pou nou. Pwofèt yo, si pwofèt pwofetize te konn pwofetite tout bon, e nou pa t ap gen plis pwofèt pase tout peyi. E Lachin t ap pran pwofèt, Larisi t ap pran pwofèt, Etazini t ap chaje pwofèt. So, e paske pwofèt yo la pou yo fè kòb, so, Ayisyen. Si ougan, bòkò, tout bagay sa yo te konn fè genyen match, yo pa t ap kite l pou nou. Yo t ap gen tout sa yo, yo t ap pran l, yo bay li lakay yo pou yo fè l vin tounen pi gwo. So, sa k genyen match, se antrènman. Sa k genyen match, se pwatik. Sa k genyen match, se bon doktè. Sa k genyen match, se bon nitrisyonis. Sa k genyen match, se bon preparasyon. Si w pa byen prepare, ou p ap ka genyen match. Si n ap gade FIFA, apa de Cape Verde ki te fè yon bagay, Cap Verde ki fè yon bagay eksepsyonèl nan koup di mond sa, n ap wè tout pwonostik yo, tout sa yo te di, tout sa yo te prevwa, e li menm ki pase. Pwonostik la pa bay manti. Tout ekip yo mete anba ki pral pèdi, w ap wè ekip sa yo pèdi. Apa de Cap Verde ke yo te mete ki pral pèdi, ou wè li fè yon match nul. So, Cap Verde nan bon, nan moman an, Ayisyen, nou pa gen ekip ankò, nou ka al sipòte Cap Verde, paske Cap Verde se li menm, se li menm ki fè eksplwa. E eksplwa koup di mond ane sa, se Cap Verde li ye, l ap rete Cap Verde, paske nou menm, yo te gentan di n ap dènye, epi, se sa k fèt, nou premye ekip ki elimine, nou se dènye ekip nan koup di mond la. Menm Curaçao ki pran 7-0, gade nou pase anvan, kòm nou jwe anvan yo, but anyways, anyways, pa blame okenn moun, pa blame antrenè, so, e al prepare nou pou nou fè Ayiti vit lib, pou Ayiti ka gen match amikal, pou nou ka fè bon match de preparasyon, pou jwè yo ka jwe ansanm, pou jwè yo ka gen yon amonizasyon, pou yo konn kòman yo pral kanpe devan ekip pou yo ka bat ekip la. Epi pou jwè yo aprann fè gòl, paske m te di sa nan dènye videyo m te fè a, ekip la pa ka fè gòl. So, si nou kite koup di mond sa, nou p ap fè okenn gòl. So, e pa mal m swete pou ekip la, ekip la p ap fè gòl paske ekip la pa ka fè gòl. So, si li fè gòl, m ap vin la, mwen eskize m, mwen di, yeah, ekip la pran leson, l ap fè gòl. Men, match Maroc la, nou panse nou pral fè yon bagay. Fò m di nou, Maroc te fè 1 a 1 a Brezil. Epi Maroc te manke al nan final nan Koup di Mond. Nan koup di mond 2020 an, so prepare nou, prepare nou, pa panse bagay la pral yon jwèt. Pa panse li pral yon jwèt. Sispann blame moun, sispann kritike moun, se nou ki pou mete ansanm, se nou ki pou fè bon preparasyon, se nou ki pou fè bon ekip, e pa antrenè, e pa gadyen, e pa jwè, e pa bòkò, e pa ougan, se pa pwofèt, se pa ayisyen ki fè ekip la pèdi. Ekip la pèdi paske ekip la pat a la nivo. E sa fè ekip la pèdi. So, pwonostik yo te gentan di l, FIFA te di l, tout moun te gentan wè l, e sa fè w ap gade nan bet yo, Kalchi, tout lòt kote w ap wè, si w te parye sou Ayiti ap genyen oubyen Ayiti ap fè yon match nul, n ap wè retounen an t ap vrèman wo. E poutèt sa yo bay li, e sa fè yo mete l ba, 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 ba konsa. E paske yo konnen, yo wè l, tout sa yo statistik, se science, se data, se e angajman, se gade yo gade, wè yo wè, tout sa, jan ekip la jwe, jan ekip la kanpe, fòmasyon ekip la, tout sa yo, e sa yo yo pran, tout data sa yo, yo fè yon analiz de yo, yo di ekip sa pa gen anyen l ap vin regle, e yo wè l. Men nou menm, Ayisyen nou toujou ap panse avèk Bondye bon, gen chans, o gen viktwa, nou ka fon malè. Nou toujou ap panse, nou toujou rèv, e sa sèlman nou fè. Men nou pa prepare, nou chita reve, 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 reve. Rèv bon vre, men pa di e batay de Vètyè a t on rèv, li pa t on rèv paske esklav yo te di libète ou lamò, paske yo te deside si yo pap lib, y ap mouri, yo tout ap mouri. Libète ou lamò. E pa t on rèv li te ye. Se pa on imajinasyon l te ye, se pa on priyè l te ye, se pa e pa Bondye bon l te ye, se deside yo te deside pou yo mouri oubyen yo lib. So, e sa pou nou fè. So, n ap deside pou nou goumen, oubyen n ap deside pou nou prepare pou n al nan koup di mond, pou nou batay, pou nou genyen yon match, oubyen n ap deside pou nou fè bon bagay pou ekip la, oubyen n ap toujou rete konsa, ap dreamy, ap reve.